Sèvitè ap preche, gen yon dam ki nan telefòn, genlè l ap jwe. Vwa Lakay. Digicel ou fè sa. M la dèyè pòt la m ap koute w. Digicel ki fè. Egare m ye! Ou wè lè Ayitel, lè telefòn te chè, pou w rele fò w peye, pou w reponn fòk ou peye, ou pa t ap fè l. Poukisa? Lapè Bondye avè w. Eskize m wi. Gen moun se ti pantan l ye, se pou l ka montre w li gen telefòn wi. Gen moun ki gen telefòn ki pa gen moun ki pou rele yo, li oblije montre w li gen telefòn, petèt w a mande l nimewo a. Lapè Bondye avè w. Dezyèmman. Non, gade yon sezisman. Vwa Lakay. M t ap gade yon sèvant talè a ki t ap temwanye ki di. Tounen nan kòb ou tande. Li ta renmen konn pastè Marco. Li di pastè Marco al Sendomeng plizyè fwa. M pa janm al. Sa fè 1 an. Al fè legliz Sendomeng. Men gen anpil pastè Ayiti ki pa vle wè m. Lè y al nan lòt peyi, yo rele tèt yo Marco. Lapè Bondye avè w. Lè y al nan lòt peyi, yo rele tèt yo Marco, dekwa pou moun ka vini. Lapè Bondye avè w. Kilè mwen gen yon moun Chili k rele m ki di m, Pastè Marco, mwen tande ou Chili. Kote m ye? Anba la. Lapè Bondye avè w. Bay pitit nou yo non pitit mwen yo. Makak, Makòs. Leve de men w anlè, kriye alelouya. Ke Letènèl lage yon boul benediksyon lakay ou tande. Talè a, sèvitè a t ap preche, li di w rete ansi. Manyen moun ki bò kote w la, di ou bay repons twòp. Di ou renmen bay repons twòp. Oh, ou pa bwè pawòl pou moun. Lapè Bondye avè w. Dat w ap bay repons, sa regle pou ou. Gen moun, souvan se yon repons ou ki konn detounen w. Konbyen moun la k ap kite Bondye bay repons pou li? Ann di, Senyè, bay repons pou mwen. L ap antre nan gwo salon lòt bò pou l al regle yon seri de gwo bagay pou ou, wi. Li pral regle gwo bagay pou ou. Vwa Lakay TV. Mezanmi leve nou gen zen toujou gen twòp zen pou nou bay jodia leve.